angajman, gen yon enpèratif anndan angajman. Èske legliz la la? Mwen di konsa, lè anndan angajman, gen yon enpèratif anndan angajman, sa vle di ou gen yon obligasyon. Ah, tout bagay vag aswè a. Paske, anvan n mete yon tèm, m te la lè tèm nan t ap bay la. Depi m chita, m analize byen, pou m gade sa m pral di a. Se vre, gon bagay pou m di legliz la, lè m di konsa, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce, m di anvan m di pawòl sa a, m di anvan m di pawòl sa a, gade plim je w, gade bouch ou, gade zong ou, gade tèt ou, anvan w di pawòl sa a. Gade tout kò nèt, yo lè fin gade anndan avan w di pawòl sa. Paske se tout sa ki obeyi Letènèl, yo dwe nan yon kondisyon pou obeyi Letènèl. Yo di angaje m nan lanmou Kris la. Yo di lè de moun pral marye, moun sa yo pral fè sa ki rele yon angajman. Se pa yon angajman, e sa k fè apòt Pyè pral di pèp la, wi, li pral di pèp la konsa, wi, mwen menm sa, sa k ap tankou bagay k ap delivre nou kounye a, li di se pa yon bagay k ap efikas ban nou, men se yon angajman nou pran, donk avèk konsyans nou san repwòch. Angajman yo. Mesye angajman yo. Se yon alyans ke li ye. M fè yon kontra. E kontra sa m fè a, m gen obligasyon tout tan ke m ap viv, tan ke m ap viv. Donk pou m kenbe bon kontra sa, pou m kenbe angajman sa. Donk gen plizyè angajman, plizyè tip de angajman. Gen angajman moun pran o nivo maryaj, gen angajman tou moun pran o nivo travay, gen angajman tou moun pran nan mond payen an, yo pran avèk sa k rele dyab. Yo gen obligasyon pou yo konpli sa. Èske legliz la la? Men pa Kris la, kòmsi pa gen obligasyon pou yo konpli. Donk kounye a, pou angaje w nan lanmou Kris la, ou gen yon grenn bagay. Sa l ye? Yo di Moyiz monte sou mòn la, li resevwa nan men Bondye 10 kòmandman. Moyiz resevwa nan men Bondye. Lòske Moyiz resevwa yo, Moyiz desann pou l al transmèt avèk pèp la. Yo di nan aparisyon Jezi, li pral pran 10 kòmandman sa a an de. E li va di, sa pou fè anvan, premyèman, ou dwe renmen kiyès? Bondye avèk tout nanm ou, tout lespri. Èske w tande sa? Ou dwe renmen Bondye premyèman avèk tout nanm ou epi tout lespri ou, avèk tout fòs ou, kouraj ou. Donk, lòske w fin gen sa anndan w kounye a, e yo di nan tèks la, Bondye se renmen. Donk, lòske w fin gen sa anndan w kounye a, sa demere anndan w, kounye a w gen aksè pou angaje w nan lanmou. Nan lanmou. Tande! M ap di w aswè a, m ap touche yon grenn pòt ou gen nan lavi w. Depi l pa fèmen, ou p ap ka angaje nan lanmou Kris la. M ap touche grenn pòt sa aswè a. De grenn je w. De grenn je w. Depi pòt sa pa fèmen, ou p ap ka angaje nan lanmou Kris la. Sa se zewo. Sa se fo. E jodi a nou gen yon pakèt moun anndan legliz la, non sèlman bòy sa pa pou ayè, donk ki di ki gen renmen, men renmen repete nan bouch. Men nan fon kè, zewo. Lè mwen angaje m nan lanmou Kris la, se lòske Kris pèse kè m. Depi l pèse kè m, epi Sentespri a rete anndan m. Lè l demere anndan m, lè frè sa fè m yon bagay, donk mwen gen kapasite pou m padone l, mwen gen kapasite pou m kontinye renmen l. Èske legliz avè m? Èske legliz avè m? Amèn. Donk, m pa ka anndan la, depi m anndan, m gentan antre. Donk nan patiraj sa a, donk mwen gen obligasyon pou mwen angaje m nan lanmou, nan lanmou Kris la. E sa k fè yo di tèks la, se konsa, lemonn rayi nou. Se lemonn pa renmen nou, lemonn rayi nou. Ou konn sa fè sa? Paske nou pa moun nou pa moun lemonn. Donk piske nou se moun Kris la kounye a, nou angaje nou. Yo di anpil moun k ap ranpli nan sèvis la, li ranpli nan sèvis la. Li ranpli nan sèvis la. Li ranpli la. Pandan moman adorasyon lwanj lan, li ranpli. Li kriye, li rele, li vole atè la, li vole atè la, li kòl bagay se la. Tout se fo. Mouvman. Emosyon. Mouvman. Mouvman. Paske lè m angaje m tout bon, m angaje m tout bon. Tande legliz la, ann serye. Paske lè ou vin jwenn Kris, sa vle di ou vin angaje. Ann serye mesye. M gon legliz ap fonksyone, yon legliz chak dimanch maten, m ap goumen ak moun la, m ap goumen ak moun la pou rive legliz la avèk yon lè ki egzak, yon lè ki se 8 è. M ap goumen avèk yon gwoup danm legliz la pou vin nan pwogram, vin nan etid, angaje. Kisa ki kote? Tande angajman, ou pa konn sa k angajman. Ou pa konnen sa k angajman. Sa twò fò pou nou. Apre sa, mesye, se nou menm ki vin avèk tèm nou. Apre sa, fò m wè angajman nou, fò m wè pèseverans nou an. Paske se nou ki vin avèk tèm nou. Donk ou pa ka, tande, ou pa ka gason, antanke nèg ki di ki angaje nan lanmou Kris, nou gen vèy de nuit la, chak premye mèkredi, chak twazyèm mèkredi. Donk gen nèg m pa janm wè nan vèy de nuit sa kote yo, e lè w rive lakay ou yo plis sou gwo kabann y ap dòmi, epi w vin yon tèm ki di angaje nan lanmou Kris. Wi, yon tèm konsa ki di angaje nan lanmou Kris. Non, pa fè sa. Non, pa fè sa. Pa fè sa, legliz la. Jodi a, legliz la, legliz la, sa m fè mal anpil. M ap konn poukisa? Ou konn poukisa? Depi ou te aksepte Jezi a, san gagou tou angaje. Depi ou te aksepte Jezi tou angaje. Kòman ou fè? Kòman ou fè gen 47 an legliz ou pa janm konn bagay ou fè legliz la? Banm lave yon chèz. Banm vin lave ba nou yon jou. Banm vin siye yon jou legliz la pou mwen. Kote m te legliz la? Pou m vin fè netwayaj. Wè, lè m angaje m nan lanmou Kris la, m renmen tout moun. Tout tan moun ap fè m mal, paske m angaje m nan lanmou Kris la, donk kè m menm ap kontinye renmen, paske m angaje m, Kris anndan m. Pandan w ap senyen kè a, kè a ap senyen, epi kè a ap kontinye, l ap kontinye renmen w. Sa k fè sa? Paske mwen angaje nan lanmou Kris la. M gen obligasyon. Donk lanmou sa a anndan m, li penetre nan tout kò m nèt. M kontinye renmen. M p ap rayi, m renmen. Ou pale mal, m renmen. Ou rayi m, m renmen w. Gade, m p ap janm pa renmen w paske mwen angaje nan lanmou Kris. M angaje. M angaje nan deja. M angaje ladan l. M angaje nan lanmou Kris la deja mwen menm. Donk jan mond la ap dewoule la, jan sa prale la, si w pa angaje nan lanmou Kris la, ou deja pèdi. Ou pa vle sove. E pa lavi. Se ou menm, fòk tèt ou pa vle sove, e pa lavi. Paske jodi a, nou gen twòp moun ki ipokrit nan mitan nou. Moun k ap ri avè n, k ap ban nou bèl dan. Moun k ap ranpli sou chè ak mikwo nan men. Mouchwa mare tout zòrèy k ap ranpli, men chaje ak ipokrizi nan mitan nou. Donk, piske ipokrizi nan mitan nou, tout tan ipokrizi a pa sòti, afè angaje a, se wou. Gen moun k ap tande aswè, li fin tande la, lè l pou li, lè l mete l kont la sal tande al toubliye. Li toubliye. An m di w. M gon moun ki fè m yon mal. M pa bezwen lonmen non moun. Moun nan fè yon aranjman, li fè yon aranjman pou l voye tiye m. M di nou sa aswè a. Moun nan fè yon aranjman pou l vin tiye m. Epi, m mache sou moun nan. Pou jis pou mwen, bòs la vin jwenn mwen menm. Epi, bòs la di, entèl, ou t ap fè tiye Idòl. Ou aranje kò w fè tiye l. Nan epòk sa a, se yon epòk, yon sèvant ki fè yon revelasyon. Nan yon envitasyon pou m al preche nan legliz. Menm nan sa. Epi sèvant lan fè revelasyon an. Epi lè l eksplike m. M pa al preche a. M pa al preche non. M rete m pa al preche. Ok. M te konn soti avèk devwe pou Kris. Yo fè ane ap soti m pa soti. Mete la. Epi, pandan moun sa vin gon pwoblèm. Lè gen pwoblèm nan, epi mwen rele. Èske legliz la la? Mwen reponn a lapèl. Tande, pa vin kanpe nan bouch pou di ou angaje. E tout moun ki di yo angaje yo, m ap wè sa. Kon m touche enterè w m ap konn si w angaje. Ah, ou mèt koupe, ou mèt ranpli, tèt ou mèt mare, jis ou mèt ap bale tè, kon m touche enterè w m ap konn si reyèlman si w angaje. Mèsi. M pral touche enterè w epi m pral wè si w angaje nan lanmou. Mesye yo te tèlman angaje nan lanmou Kris la, nan travay Lesenyè, kidonk mesye apòt yo, lè y ap montre nou kòman nèg sa yo, yo mouri, ki mati nèg sa yo pase. Nèg sa ou wè ki rele Jan ki ekri tèks sa, misye rive devan anperè Newon Seza. Anperè a di misye m ba w chans toujou pou w repanti kot Bondye w la. Li di m ba w chans toujou. Misye di konsa li la avè m. M p ap renye li la avè m. Paske misye angaje tout bon, li la avè m. Depi yo pran misye la, l ap gade syèl la, yo pran misye, yo lage misye nan yon chodyè k ap bouyi, yon lwil k ap bouyi. Epi yo plonje misye ladan tou vivan. Nan lwil la. Epi lè yo gade nèg yo wè misye ap leve sot nan lwil la. Misye ap leve sot nan lwil la. Nèg yo tranble. Nèg yo tranble, nèg yo sot nan makout yo tonbe, nèg yo tranble. Epi finalman, yo bay misye yon lil. Yo depeyize misye. M ap di yon bagay aswè a. Bay sèvant lan lamen, moun ki kote a, ba l lamen. Di l konsa, chache kolonn ou. Chache kolonn ou. Di chache kolonn ou. Chache kolonn ou. Di chache kolonn ou. Chache kolonn ou. Èske legliz la la? Pase, Gen moun ki pa kolonn ou, gen moun ou konekte avè l, ou p ap ka angaje nan lanmou Kris la. Nou rive yon moman, tout sa k sanble ou dwe rasanble. Donk, depi mwen menm, m angaje nan lanmou Kris la, ou pa vle angaje, ou pa kolonn mwen, m ap rale men m nan men w. Ou pa vle sove? Moun nan nan yon tou. Moun nan nan yon tou. Ou di l konsa, ban m men w. Li di w non se ou pou ba l men l pito. Sa vle di pou l ka rale w lagè anba menm kote avè l. M ap plonje men ba ou. M angaje pa plonje men ba ou. Ou angaje ou konekte w, ou pa vle, mwen rale, mwen rale men nan men w. Se sa k fè m di avèk tout moun ki nan fòmasyon avè m, nou nan fòmasyon avè m, depi w pa ka angaje w tout bon nan lanmou Kris la, m tou mete w deyò a se pou w chita. Ou konn sa k pase? Nan, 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 menm lè w manman w, menm lè w papa w, menm lè w frè, menm lè w sè, sèvitè, tout ap, y ap kole bò kote w, tout renmen w, otomatikman w mouri. Yo bliye w. Bon kouraj ami, bon kouraj ami. Nou se yo fin avè w wi. Yo fin avè w. Pa gen moun k ap di ban m ret nan simityè a, ban m fè fèmen m nan sèkèy la. Yo fin avè w. Menm dòmi yo p ap dòmi anndan kay la. Yo fin avè w. E si madanm nan pran, madanm nan ki nan, meton, meton, madanm nan pran bagay wouj met sou li, li met soutyen wouj, li met senti wouj, paske l pè. E l te renmen w, e poukisa l pa kite w vin pran l? Donk se pa madanm pou angaje, se pa frè pou angaje, men se avèk Kris. M renmen menm jan avèm. Lè w angaje w ak Kris, menm si w mouri, E sa k fè, pouvwa ke w genyen an, fòs ke w genyen, otorite ke w genyen an, e pa nan kò a li ye, se nan zo a li ye. Amen. Otomatikman, ou wè jan m kenbe, m ap jwe gita, depi yon dwèt kase, M pa ka fonksyone. Paske se zo a ki pèmèt ki gen potansyalite a se zo a. Sa vle di ke se nan zo a onksyon an e nan zo a li ye. Lè w angaje w nan zo a li ye. Lè w angaje w nan lanmou Kris la, onksyon e nan zo a li ye. Kote yo antere w la, nan zòn kote yo antere w la, pa gen okenn malfektè ki ka vin devan okenn moun la. Amen. Konn sa k fè sa? Se paske ou angaje nan lanmou Kris la. M ta ka di yon tèks ki tèlman tèrib. Tèks sa eksplike yon nonm ki mouri. Lòske nonm nan mouri, donk ki se Elize, nonm nan dechose. Gen plizyè ane mouri, nonm nan dechose. Yo di se sèlman eskalèt yo k rete, sèlman zo yo k rete. Nèg ki fè pati doktè yo konn sa m di a, e sèlman vye zo yo k rete. Epi yo di nan zo a gon onksyon ladan l. Lè se nèg ki te angaje tout bon, yo di mwen pral antere yon mò. Epi nèg yo epi nèg yo vòltije yo lage kadav la atè. Yo di kadav la tonbe sou zosman Elizo, menm kote a mò a leve viv. Se yon vye zo. Yon vye zo. Donk, nèg sa se nèg ki te angaje tout bon nan lanmou Kris. Lè m angaje mwen, m pa ka goumen avèk frè Emmanuel, m pa goumen avèk Jean Cassepen, m pa goumen avèk Robinson. Se nou angaje nan lanmou Kris la. Donk, lè yon bagay pa pase antre nou, petèt nou met ansanm. Epi nou rezoud bon, nou rezoud pwoblèm nan menm kote a. Paske lè m gade, m di, non, m se yon nèg ki angaje nan lanmou Kris. M se yon nèg ki angaje. Donk, nou met tèt nou ansanm, nou rezoud bon, nou rezoud pwoblèm nan. Pa gen kesyon gwo kòlèt, nèg ki tan vle kite sa, ou ban m pase mwen menm, m pa fè pati de pwoblèm ankò, m pa sot a moun ankò. Non, ou poko la. Ou gon pwoblèm. Pwoblèm. Ou pa angaje. Moun ki angaje, gen obligasyon. Paske genlè se angajman sa w genyen an, genlè se yon angajman ak dyab, li pa yon angajman avèk Kris. Ou pa ka angaje nan men Bondye pou ou pa saj. Fò w saj. Yon moun ki saj, depi ou angaje nan men Kris la, ou dwe saj. Moun ki chaje avèk imilite. Yon moun ki tou prèt lè yo rele, lè yo rele ap priye l pou l desann, lè l fè erè, li rekonèt erè ke l fè a, li konsyan de erè a, paske l se yon moun ki angaje nan lanmou Kris. Lè l pa kapab, li di m pa kapab, m pa santi m ka fè sa, m pa nan dispozisyon pou sa. Èske se moun ki angaje l gen lanmou nan kè l? Ou pa ka angaje pa gen lanmou nan kè w. Depi w angaje, fò gen lanmou nan kè w. E mwen di w, kè a, se youn nan pòt ou gen osi. Se youn nan ènmi tou ou gen. Paske li pran anpil bagay. Men lè Jezi antre, epi l ap fè operasyon nan kè a. L ap fè operasyon nan kè a. L ap vye bagay ki pa bon, l ap retire. Epi pou l mete yon kè nèf. Alò, lè w wè m, lè w wè m, ou renmen m, lè m wè w, mwen renmen w. E sa k fè m di legliz la, lè m vin la le dimanch maten, m pa vin menm jan avèk nou menm. Paske gen moun ki vin la dimanch maten, yo annik vin la pou l adore. Men mwen lè m vin la, m vin fè yon enpak. Lè m vin nan asanble a, m vin fè yon enpak. Paske lòske m angaje m nan lanmou Kris la, donk se pa lè, e pa la m ap vin, e pa legliz la m ap vin di, Mwen pa vle di nou sa Jezi fè pou kè mwen. E pa la l ap vin di sa. Men nan tout lari a kote m pase, tout lakay mwen, m gon chan sou lèv mwen. M gon kantik k ap bouyi. M gon sòm m ap resite nan tèt mwen. Èske legliz la la? Paske li di mwen angaje m. Oh Dieu est esprit, il faut ceux qui l'adorent, il l'adore en esprit et en vérité. Yon nèg ki angaje nan lanmou Kris la, ou vin legliz, lè lide w di ou vin legliz, lè w di, lè lide w di ou vin legliz. Yo di a moun ap fè bwòdè, moun ap fè bwòdè, fè chèlbè, kale kò, levanjil, moun ap fè w plezi, ap fè zizi, bagay, pa gen pwoblèm. Mwen fè zizi. Bon, lè zizi ap fini. Fini. Moun nan pa ka vin legliz. Travay pran tout tan li. Men omwen, omwen, m pa di w pa travay. M pa t ap ka di sa. Men, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Ou pran 6 jou w ap travay. Ou pran dimanch pou travay. Oh! E moun k ap sèvi Bondye. Oh! M ap pran viktwa wi. Oh, legliz la. Fè Jezi Kris twòp tò, twòp mal. Hein? An pou angaje? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tande pa gen pwoblèm. Alò m konnen ka, m konnen gen moun k ap gen vant yo plen. Pa gen pwoblèm. E vant li plen. Gen moun k ap byen byen byen. Li pa gen sou kote li fè legliz la chak jou. Pa gen pwoblèm. Tout m ap pale, m ap kontinye travay. Èske legliz avèk mwen? Ou mèt pale, m ap travay. Ou mèt chita, m ap travay. Ou mèt pa vini, m ap pri. Pa gen pwoblèm. Ou pa vin dirije, m ap dirije. M ap dirije, pa gen pwoblèm. E chak fwa m kanpe m ap dirije, chak fwa m kanpe m ap wè m jwe, m jwe de twa nòt, chak fwa m jwe, gon moun ki ekri pou mwen. E m ap di w sa sensèman, wè mwen, si m di w ke m prèske pa nan mond sa, pandan w ap gade m, pandan w ap gade m, men m santi mwen m ap viv yon lòt mond. Poukisa m santi m ap viv yon lòt mond? Men sa k fè sa, m pa bay anyen materyèl enpòtans. De kontèks, tande byen, ban m ba w kontèks la. M konnen pou met chemiz la fò m travay, fò m gen kòb pou mete l. Tande, m p ap fè zo tout tounen nèf. Gon envitasyon yo ban mwen. M t ap andeyò jodi a. Depi dimanch pase m gen envitasyon sa a, m te sòti vandredi. M ap fè ti kòb, wi, m ap fè ti kòb. M pa fè m ap fè ti kòb. M di non men ale. M gon pwogram legliz la. Anplis la menm tou wi. Anplis la menm tou. Ta fou bon ti monnen. Ta fou bon ti monnen. Nan wè, fou bon ti bagay. Si w pa ale. Si w ap tann pou lòt tan, pa gen pwoblèm. Men m pap ka souse kounye a. Se legliz la. M angaje. M angaje. Moun m angaje avèk li a, se yon moun ki gen responsabilite. Moun m angaje avèk li a, se yon moun ki pap janm lage m nan wout. Ni yon segonn l pap janm lage m nan wout. E si m ta konn lage moun nan wout, m t ap gentan chite deja, m t ap gentan echwe deja. Paske gen moun ki t ap tann echèk mwen, gen moun ki t ap tann echèk mwen. Men Lesenyè Jezi, moun m angaje avè l la, li kenbe m, li di sa, sa pa ka pèdi, sa pa ka chite, sa pa ka echwe, sa dwe reyisi. Amen. Pa bezwen al bare m. Pa bezwen banm la menm, pa bezwen tout pou mwen. M angaje m deja. Moun m angaje avè l la, li gen responsabilite. Legliz la se pou gen renmen nan kè w. Si w gen Bondye anndan w, yo di tèks la di si Bondye se renmen menm li ye. Donk m pa ka gen renmen nan kè m pou m rayi frè Guillaume, pou m rayi frè Faniel, pou m rayi pastè Ronald. Non. M pa, si w wè m konsa, m pa moun, tèks la di m se yon asasen. Di m se yon asasen. Tout moun ki pa gen renmen nan kè w, ou frè asasen. Se tèks la di m asasen w ye. Yo di konsa w pi rèd pase izo, se sa. Yo di pi rèd pase ti lapli. Paske nèg sa yo tou fò wè yo se asasen, men ou menm ou gon bagay anndan w. Kèt. Nèg sa yo m tou konnen sa yo ye. M ap pran prekosyon avè yo. Tande legliz la, m pral kite w. Anpil fwa mwen vin legliz la, m mouye, m pa gwo nèt. M ti piti m ye. M fè sèvitè sa l pran mayo pou mwen m met sou mwen. Lè m mete sou mwen, tounen yon dra sou mwen. Dra tèt yo, dra sou mwen. Kounye a, tande, legliz la. Wè, epi m byen avè l konsa, m pa gade met sou mwen al lakay mwen paske m mouye. Tande byen wi. Epi li konnen m avè l, nou se zanmi, nou se frè. Men danje a. E poutan m gon bagay nan kè m pou li. Oubyen gon bagay nan kè l pou mwen. Sa di sa la? Wè nan ki kontèks yo pral di se asasen ou ye? Bay Jezi kè w pou l transfòme l, pou l ba ou fòm ke l. Bondye beni legliz la. M tèmine wi.